Kòman nou ye guys, se VJC Fashion e m vin fè videyo sa, se pa about fashion men se pito o sijè de sa k ap pase Ayisyen Sendomeng yo. E mwen koube m byen ba devan tout Ayisyen ki Sendomeng k ap pase mizè, devan tout jèn ki Sendomeng k ap pase mizè kote ke Sendomeng ap kouri dèyè yo e gen manman la kounye a la ki nan prizon, gen pitit ki gen 1 an, 2 zan ki nan yon kay ki pa janm wè manman yo antre, ki pa janm wè papa yo antre, paske dominiken pran manman yo, papa yo, depòte yo e timoun sa yo ret nan kay la. E sa fè m mal anpil e m pataje doulè nou, pèn sa a avèk tout Ayisyen ki Sendomeng. Kounye a, ban m fè yon ti pale avèk nèg ki gen zam nan men yo an. Mesye, m koube m byen ba devan nou pou mwen mande nou eskiz, eskiz pou peyi Dayiti, paske se Ayiti ki koz, se dirijan peyi a ki koz nou rive nan pwen sa a kote ke tout sa ki posib pou nou se kenbe yon zam nan men nou. Mwen koube m byen ba pou m mande nou padon, paske peyi sa a, gouvènman sa a ki fè sa, e pa gen grand choz ke m ka di de sa, paske 80 pousan se pa fòt nou ki fè ke nou kenbe zam nan. Men kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou pou n ap gade sè nou, frè nou k ap pase mizè konsa? Pou Dominiken ap kouri dèyè yo kòmsi se kochon, se poul. Menm lè ke m konsyan ke Dominiken ap fè yon bagay ki mal, men jiska mentnan nan tèt pa yo se pwoteje y ap pwoteje peyi yo. Kijan nou santi nou ke gen anpil Ayisyen ki ta renmen tounen nan peyi yo pou sa k ap rive yo a la pa rive, pou yo ta tounen avèk kè kontan? Mesye, yon ti konsyans, menm si se yon 2 mwa, 3 mwa konsyans, ann pran l. Ann pran l pou Ayisyen sa yo ki Sendomeng, k ap pase mizè sa. Gen Ayisyen ki fèmen kò yo pa ka al achte yon manje pou yo manje, yon dlo pou yo bwè jis pou Dominiken pa pran yo, swa pa touye yo oubyen mete yo nan prizon oubyen voye yo Ayiti wi. Ou imajine w gen timoun ki sot lekòl ki pa jwenn manman l, ki pa jwenn papa l, yo depòte l, e timoun sa? Mesye, ann pran yon ti konsyans. Ann pran ti konsyans. Si se yon mwa, si se yon 2 mwa, 3 mwa n ap pran, n ap depoze zam nan pou nou di n ap fè sa pou Ayisyen ki Sendomeng yo ka antre nan peyi yo, ka antre lakay yo. Oubyen tou, si n ap pran zam nan pou n al fè yon lòt bagay. Paske nou ka itil peyi an avèk zam sa. Nou ka itil. Paske sa k ap pase Sendomeng nan la, li revòltan. Kijan m fè santi m konsa mwen ki pa gen yon zam nan men m, pou nou gen zam nan men nou, n ap gade y ap trete frè nou, sè nou konsa? Pou ke zam sa a nou pa fè anyen avè l? Pandan ke y ap trete frè nou, sè nou konsa, nou menm nou yon lòt bò, nou yon lòt bò, n ap detwi pwòp frè nou, sè nou toujou. Mesye, ann pran konsyans. Peyi an, se li ki koz sa. Dirijan nou yo, se li ki koz sa, ke nou kenbe zam nan men nou. Men ann mete zam nan de kote pou yon ti tan, pou ke Ayisyen Sendomeng yo ka gen yon ti souf. Pou ke yo ka di, ok, ban m tounen nan peyi an, mwen ka pase Matisan, m ka pase tout kote pou m al lakay mwen, m al andeyò. Guys, konsyans, konsyans, se pi gwo bagay ki te ka genyen. Ann pran konsyans. Ayisyen Sendomeng yo, vi ke se Fashion, m pataje pèn nan ansanm avèk nou e m swete ke mesaj sa ka rive nan zòrèy tout nèg ki gen zam nan men nou an. E m pap di ke se nou se bandi, nou se sesi, paske lè w ap mande, lè w ap mande favè, ou sipoze mande favè avèk respè. Se mesye ki gen zam nan men yo an. Mesye, ann pran konsyans. Ann pran konsyans de sa k ap pase Ayisyen nan Sendomeng yo. Ann montre Sendomeng ke yo pa tout nou. Yo pa t janm tout nou. Yo p ap janm tout nou. Ann pran konsyans.